Hello, hello, bonswa. Bonswa tout zanmi chanèl Z Original yo. Mwen salye nou dans le nom de Jésus. Mwen rantre lakay nou jodi an pou mwen salye nou, anbrase nou trè fò. Pou m mande nou kòman sa va lakay nou. Pou m mande nou kòman sa va lakay nou, mwen salye tout ansyen abòne chanèl Z Original e mwen salye nouvo abòne e ou menm ki poko abòne humm kisa wap tann pou w vini abòne si w pral tonbe si w pral tonbe sou chanèl sa sou videyo sa pou la premye fwa mwen di w bonswa kòman w ye abòne kòmante like abòne kòmante like. Fè chanèl sa se chanèl paw pa vre? Mwen kontan pou mwen avèk nou nan videyo sa. Jou pase a mwen te lage yon videyo mwen ta dwe lage swit la. Men mwen gen yon zanmi chanèl la yon ki fèm yon kesyon, kesyon sa se yon konsèy ke l mande m. Alò se pou rezon sa mwen pa pote videyo mwen ta dwe pote swit lan, mwen pa fè sa. Premye konsèy ke map pote se ou menm ki konn swiv chanèl la, ki toujou abòne, kòmante, like, ki poko aksepte Jezi antanke mèt e seyè, Si l bon pou mwen, fò m ofri w li tou, pou l bon pou ou. E, si w aksepte Jezi Kris antanke Mèt e Seyè, nou ap di w kouraj, kenbe la pa lage. E ou menm ki poko fè sa, ki pral tonbe sou videyo sa, se chanèl pa w, pa vre? Chanèl Z Original. Ebyen, abòne, kòmante e nou ankouraje w pou aksepte Jezi. E nou ankouraje w pou aksepte Jezi antanke Mèt e Seyè. Ou menm ki pa gen pèsòn, ou menm yo voye jete, ou menm ki anba tout sòt de imilyasyon, ou menm ki gon dlo nan zye, e ou menm ki gen yon defi devan w, ou menm ki bloke depi plizyè ane, gade, e si ou aksepte Jezi antanke Mèt e Senyè, li va soulaje w nan eprèv, nan kalamite, nan dlo nan zye, nan sa w ap andire a zanmi m. Bondye se solisyon pou tout pwoblèm. Nou envite ou aksepte Jezi, li va fè meyè de ou. Mwen genyen yon zanmi chanèl la ki fè m yon kesyon. Kesyon an kisa li ye? E li mande m yon konsèy. Madam, kòm mwen wè se yon pèsonaj ou ye, mwen nan yon sitiyasyon, mwen vle ou ede m atravè konsèy ou. Mwen renmen avèk yon jèn gason paran m pa vle relasyon an. Men mwen kenbe tèt mwen ladann toujou. E jèn gason ke m renmen an, alò sa se fi a k ap pale, jèn gason ke m renmen an, li mande m maryaj plizyè fwa. Li mande m maryaj plizyè fwa, mwen di l mwen poko prè. E li menm tou li poko prè pou li. Li menm tou, lè m voye zye mwen wè l poko prè pou sa l ap mande m nan. E, men mwen toujou ret ladann paske paran m pa t dakò, m aksepte fè sa. Li di m se sèl mwayen pou l repare tout erè yo, se marye pou l marye avèk mwen. Epoutan, chak tan li bat mwen, li trete m mal, men li toujou ap mande m maryaj, li di se maryaj lan ki pou leve wont li. M ap gade kòmantè la byen. Se maryaj la ki pou leve wont li, si l marye avèk mwen, l ap repare erè yo. Tande sa zanmi m, e n ap mande tout moun ki se mère de famille, père de famille, m panse nou konsène, se pa sèl mwen menm ki konsène, se konsèy ke l mande. Ide m nan la, m ap fè l pase, men ou menm atravè kòmantè yo, kisa w ka di demwazèl la? E mwen gentan wè videyo a ap long anpil. Se yon videyo n ap pote premyè pati, dezyèm pati, katriyèm pati, ata ke nou fin ba l konsèy. Lè yon moun mande w yon konsèy, ou ba li l, se si l vle aplike l. Si l dakò, si l wè l bon pou li, li kapab sèvi avèk li, li fè l. Men l ka mande w konsèy, li pa chwazi. E lè yon moun mande w konsèy, se pa sa, lè w mande yon moun yon konsèy, se pa sa moun nan anvi tande pou fè l tande. Se pou di l bagay la jan l ye. Ke l kontan, ke l pa kontan, ke l kontan, ke l pa kontan. Lè yon moun mande w yon konsèy, se pou di l egzakteman sa w panse a. Mwen gentan remèsye demwazèl lan ki pran mwen kòm yon konseye. E ou menm antanke manman pitit, papa pitit, kisa w di nan sa? Sa ki atire atansyon m, demwazèl la di, mesye a sèvi avèk li mal. Li konn bat li, epi li toujou ap mande l maryaj. Ki jan de maryaj sa sa ye? Sou ki kritè w kanpe pou mande demwazèl la maryaj? E w ap bat li, w ap tòtire l. E sa ke m ap di, ou menm, alò petèt ka gen plizyè lòt moun ki nan menm sitiyasyon demwazèl la ye a. Yon paran, li toujou vle sa k bon pou pitit li. E daprè mwen menm, alò yo di sa konn rive, men pou jan m wè pitit fè mal, lè w ap pouse pitit, tranche pitit, doulè pitit pou tout fanm ki konn fè pitit yo, m pa kwè pa gen yon manman ki t ap gen pitit li pou l rayi l, pou l pa ta vle pitit la byen. Si w wè depi lè w ap pran jèn gason an, ou wè paran w pa t vle relasyon an, ou menm ou fòse ou fè l, ebyen gon konsekans w ap peye. Paske poukisa? Sa paran an prevwa, ou menm nan ti laj ou ye a, ou poko wè l. Ou poko konnen l. Pou ou menm ou wè e rayi. Pou ou menm ou wè paran an se rayi l rayi w. Li pa vle w byen. Men pi devan, ou pral konnen pouki. E si w mande konsèy, sè ke ou konn tande konsèy deja, ou gen dwa pa mete yo an aplikasyon, ou pa mete yo an evidans, ou pa aplike yo, ou pa sèvi avèk yo. Sitou nan tan sa a n ap viv la de nos jours, timoun pa tande paran, manman ankò. Men se pou malè yo. Paske sa manman an wè a, sa papa a wè a, sa gran frè a wè a, sa gran sè la wè a, ou poko rive nan nivo pou w wè, pou w konprann nan kisa l ap retire w avan malè a rive w, l ap bat pou w pa tonbe ladan l. M ap di ou, ki sa k maryaj? Bib la di, se Adan te bezwen yon èd. Èd sa, li la pou l ede l panse, pou l ede l reflechi, pou yo souri ansanm, pou yo jwe ansanm, se yon èd. Men si w poko nan yon relasyon, ou poko marye, yon nèg ap bat ou, poukisa w bezwen marye avè l? Bondye ba Adan Èv, li di li ba li yon èd. Yon èd, li la pou l ede w. Li pa la kòm yon restavèk. Li pa la pou w ap lapide l. Li pa la pou w ap meprize l. Li la pou l ede w panse, pou nou mete ide nou yo ansanm, pou nou viv jiskaske lamò. Men si ou nan yon relasyon antanke jèn timoun, mesye a gentan ap bat ou, epi l mande w maryaj, humm, kisa ou menm ou wè? Ou dakò pou marye avè l, kòm ou di ou poko prè, ou wè w poko prè, ni li menm tou, mesye a k mande w maryaj lan, ou wè l poko prè pou l marye. Si l bat ou pandan w poko marye avèk li, e lè w fin marye? Humm, menm tiye l ka tiye w. Antouka, nou wè videyo a ap long, Se la nou kanpe avèk premye pati an, n ap tann kòmantè chak moun antanke manman, antanke papa, antanke yon gran sè, antanke yon gran frè, antanke moun vin opine. Kite yon kòmantè, di nou sa ou panse de konsèy demwazèl la mande a. Se la nou kanpe, tchaw tchaw, abòne, kòmante, pataje ak yon fanmi, yon zanmi, pou tout moun ki nan sitiyasyon sa, pou tout jèn moun ki pa tande paran yo, ki antre nan yon relasyon jodi a, y ap soufri, y ap mande konsèy, pou yo rive jwenn videyo sa, pataje l ak yon fanmi, yon zanmi. Epi, kòmantè a enpòtan pou nou, sa w panse. Sa se premye pati an, nou gen pou n vini avèk dezyèm pati a. Se la nou kanpe, rete la, ke Bondye beni nou. Tchaw tchaw!